Avanyè gad sa k pase. Mèkredi a moun mouri. Jedi a moun mouri. Lavil, Petyonvil, Dèlma, Peguivil, Pènye, sou wout Frè, chak jou moun ap mouri. Bon mezanmi, kot nou pral a bagay sa menm? Kisa pou nou fè? Èske se yon vàn lanmò yo lage nan mouda nou, nou pa ka konn sa nou fè? Sa? Sa gen la? Sa gen, pitit gason m? Kòman w ye menm? Ah, m anfòm. Ebyen, kòman w ap bouje a lekòl la? Tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm, men m pa fin twò anfòm. Sa k pase? Ou konnen de bagay ti fanm nan ap domine m toujou. Wi, de ti demwazèl la vre. Sa k pase? Apa m pa wè w avè l? Ah, ti fanm nan vle e zanmi pou m zanmi l, li vle pou m mennaj li. Ebyen, fanm nan, sa k pase fanm nan? Fanm ki kote moun? Fanm Kafoufèy. Moun sa yo dèfwa yo difisil anpil wi. Ou menm moun Kafoufèy ou ye tou. M ap ba w resèt, m ap ba w resèt granmoun. W ap pran, ou konn Dèlma? Ou pral Dèlma. W ap achte yon flè Dèlma. Flè. W ap pral nan mache Salomon an. W ap achte yon ti flè. Savann Pistach gen mache oubyen? W ap al nan mache Savann Pistach, w ap achte yon ti flè, epi w ap reyini yo, w ap mete yo ansanm. Yon bon jou, w ap vin bò kote l, w ap di l, chwazi yonn nan flè sa yo. Sa w wè l pran, e sa l ye. Ou konprann? Ah, ok, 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 ok. Bagay chaman. Mwen wè ta de ti flè la, èske m ka pran paske kè m cho. Non, e pa kounye a, e pa kounye a monchè pou mwen. Bèl ti flè la, m pa. Se Dèlma yo di sekrè a ye. Non, e pi fime la, m konnen. Se Dèlma pou pran l, Kafou Fèy pou pran l, Mache Salomon pou pran l. Fanm lan e bò lakay ou li. Ou pa ka al pran bagay anlè sou epi voye yo pral jous anba. Ah, ok, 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 ok. Epi w ap wè sekrè. Nou fini wi. Nou menm, nou dirèk. Pa pwoblèm non. Ti jèn, pwoteje tèt ou, peyi a pa bon. Timoun yo tonbe nan gang, tonbe nan pa konnen. Ou pa nan bagay sa? Non, m pa nan bagay sa. Kouraj, etidye al lekòl. Ok. Pa rete non. M kontan, m kontan ti pawòl la. Konsèy m ba ou a, se yon bon konsèy. Ok. Dakò, dakò. Yes. Kay granmoun gen lòd. Timoun nan pa ka vin kote w la pou l poze w yon kesyon pou w pa ka reponn li. E mwen menm, lè m te ti jèn, se ti flè m te konn pote, pote kabrit, granmoun reprezante. Kounye a, pa gen bagay sa. O! Ademann gen lè gen moun mouri. Apa l ap kriye. O, li sonje lè l te fè bèl mizik ki t ap pale de peyi a gen pwoblèm. Pèp la frè m, se kounye a ki gen pwoblèm Ayiti. Moun pa ka al lekòl, lari a sal, li san sekirite. Men sa nou rive fè. Monchè, nou tout tonbe nan menm enpinite sa n ap peye a. Paske. Gon pil atis tou ki enplike nan move zak nan peyi a. Apa m ap pale pou kont ou, sa k pase? Otansyon, monchè. Sa k tonbe menn? Sou nèt la m ye la pou. Sa k pase sou nèt la? Mwen wè k ap kriye wi. Oh, m tande misye t ap kriye. Pou jan l te fè bèl mizik sa a. Kounye a men sa k ap pase sa. Kounye a bagay yo pi mal. Bagay la dwòl wi. Pèsonn pa epanye wi. Bagay la terib. Avan yè la. Chè nan travay m sot la wi menn. Fè m mal m fatige. Men ou tou al travay? Ah, fò al travay, ou pa ka ret konsa menn. Mwen menm m t ap pran ti repo nan travay. Ou pa ka ret konsa menn. Eben sa k gen la, sa k gen la menm, sa k pase? Men fò di mwen, Ayiti pa ka ret konsa pou l ap tire pou kont li non menn. Sa k pase konsa menm? Ayisyen k pwoblèm lan. Tè ret tè, moun ret moun. Yo pa met tèt ansanm. Paske nèg yo. Men, jan yo te di linyon fè lafòs la, yo genlè bliye linyon fè latè. Ayiti pa gen linyon fè lafòs, li gen fòs. Si n te gen linyon fè lafòs jodi a nou pa t ap nan eta sa. It's okay. Paske tout kote dan lemond se inyon yo fè ansanm pou yo evolye peyi a. Yo toujou met tèt yo ansanm. Nèg politik yo, sa ap rele viv, sa ap rele aba. Kon sa pale al pran plas la. Wè pa gen inyon, se fòs ki gen. Monchè, nou gen yon pwoblèm tou wi. Sa k pou fè bon an, yo retire l. Sa k pou fè pa bon, yo kenbe l. Sa k fè sa? Bon. Depi w la pou fè yon bagay ki bon, Konsyans lan ki pa bon. Yo gate l. Kou sa k pa bon an, lefètke yo annik ankadre l. Ayiti se koripsyon, se Ayiti. Yo pa bezwen bon an. Se pa bon an menm yo bezwen. Monchè, m pa rete, m fatige. Pa gen pwoblèm non, Se okipe l ye. Ayiti fòt ou menm talè ou talè gon bagay ou genlè nan bagay yo m pa konn ou nan lame a. Talè, m pa nan lame non. Yo di nèg yo ki pran lari a ou mache anfòm la wi. Ti djòb sekirite m genyen jis fè mat men pafwa nèg yo ap bay ti pwoblèm anlè a menn. M toujou lage bonè paske m pa ka rantre ta menn. Pa gen cho pridan. M kite moto m nan pakin nan menn. Atansyon pa rete non, mwen m pap rete. Good job. 204 se sa n te konn pwomnen nan konstitisyon an pou n te bay Ayiti. Pou n te vin gen pèl dè Zantiy sa. Jodi a se sa l tounen, fatra, dlo sal, labou, ensekirite. Mwen m ap rele anmwe.